Nou pral tande e poukisa Ariel Henry fè yo arete Odbè. E daprè nan enfòmasyon yo bay, ebyen sou blan ameriken sa, ebyen komisè a mete lapat sou li pou depòte l, voye l nan peyi Dayiti, ebyen nèg sa, daprè anpil fanatik li nan peyi Dayiti, ayisyen kote misye desann nan peyi Dayiti a la, ebyen la a ayisyen yo bay repòtaj pa yo, yo fè konnen ke misye se paske li tap pale, ebyen nan manifestasyon peyi Dayiti pa dwa rete nan sistèm sa, li menm nan peyi lakay li genyen limyè, li genyen dlo, li genyen wout. Ebyen la a se pou paske misye di konsa ke si ke ou menm se yon moun ke ou ye, ou pa dwa viv nan yon sitiyasyon konsa, paske tout peyi gen sa ki rele wout, pa gen lavi chè, yo pa ka ebyen kreye gang konsa nan peyi Dayiti. Ebyen la a zanmi m, mwen pral pwomèt ou pou tande aksyon misye, kisa misye di, kote ke gen yon Ayisyen ki tap tradui pou li, ebyen la a misye menm salanbe ebyen prezidan e Joe Biden, li fè konnen ke se pa konsa pou nou maltrete ebyen pèp ayisyen an la. Ebyen daprè sa ayisyen yo esplike, yo fè konnen ke ebyen Ariel Henry wè misye bay twòp pwoblèm, ebyen la Ariel Henry fè komisè gouvènman an arete misye pou depòte l, voye l nan peyi Dayiti, paske Ariel Henry fè konnen ke misye ap kale je pèp ayisyen an, paske la ebyen gen anpil ayisyen la ki vle pran lari, paske yo di Ariel Henry fè konnen ke si ke misye ap kalyenta ebyen pèp ayisyen an la, ebyen pèp la pral tounen nan lari menm jan tankou jan pèp la tap manifeste ebyen kont Jovenel, nou te ja konnen Ariel Henry ebyen defakto sa se souse l vin souse san pèp la, si ke nou wè menm blan leve kontre Ariel Henry nou peyi Dayiti, ebyen moun pa ka viv, moun pa ka manje, moun pa ka bwè, ebyen Ariel Henry la, ebyen li fè komisè gouvènman arete misye ebyen pou depòte l voye l nan peyi Dayiti, ebyen pou twòp pale anpil, mwen pral kite nou tande kijan ayisyen yo ap temwanye, ebyen kijan ebyen Odbè se yon bon moun misye ye, li fè konnen ke ebyen jan ke l wè bagay nan peyi Dayiti, ebyen pèp la kannsaw, pèp la ebyen febli, ebyen la li kanpe ansanm avèk pèp la 100%, ebyen pou leta peyi Dayiti mete grenn nan dèyè l, ebyen pou yo mete ebyen sa ki rele manje nan bòl e pèp ayisyen an, li di nan tout peyi, se premye peyi li fè 14 an nan peyi Dayiti, ebyen medam di mesye si se mwen kap esplike nou, se la ke nou pwal tande kijan nèg nan peyi Dayiti mechan. Ann koute ansanm avèm kijan ebyen Odbè tap reyaji ebyen kijan ke li tap pale ebyen ayisyen an tap tradui pou li ann koute avèm. Haiti has to change. Ayiti fò l chanje. It's you guys that have to change Haiti. There's no government is changing nothing. E pa ankenn gouvènman la, gouvènman sa yo pap fè anyen la. Even my government is Menm gouvènman pa l la se kaka. Joe Biden. Joe Biden. F Joe Biden. Get mama Joe Biden. You do nothing for my country. Ou pa fè anyen pou peyi sa. Nothing, Joe Biden. Ou pa fè anyen. Nada. Ou pa fè anyen. Aprè midi a, nou vrèman sezi, etone lè nou tande yo arete Obed. E m konnen Obed pa nan vòlè, li pa nan kidnaping, li pa nan sa k pa sa. Nou konnen se yon etranje. Wi, se yon etranje sèt, men se yon etranje ki gen prè de 14 an depi l ap viv nan peyi a. Obed se yon nèg, se yon etranje ki toujou ap di n, eben, li ta renmen peyi Dayiti avanse. Li ta renmen peyi a gon ale mye. E Obed, pi gwo pwoblèm li di n li gen, se pwoblèm gang, asasen, kriminèl, jounen jodi a k ap taye banda l nan peyi a. E se youn nan rezon ki fè li toujou akonpaye nou nan lari a, li di fò l ede n batay pou n wè si Ayiti ka chanje. Nou vrèman etone, nou vrèman sezi lè n tande swadizan di komisè di gouvèneman arete Obed. Poukisa l arete l? Nou vrèman etone, li di Obed ap fè ensitasyon a la vyolans. Mesye, an nou klè, paske on nèg pran lari pou l di aba gang, aba, on sitwayen pran lari pou l di aba gang, aba asasen, aba kriminèl, pou l di peyi a pa dwe ale konsa, e l ale pi lwen pou l di. Joe Biden ou mechan, ou pa ka fè peyi Dayiti sa, ou pa ka fè pèp ayisyen an sa. Pou sa l di a, pou yon komisè, swadizan di komisè di gouvèneman, ou arete l. Kiyès li ye, kòman li te antre nan peyi a? Èske l antre legal? Kiyès li ye? Fè yon ti pale ak piblik la. Obed se yon nèg ki antre depi 12 janvye aprè tranblemann tè ki te pase 2010 la. Li te vini nan yon bato ki te vin pote èd ann Ayiti. Lè misye vin Ayiti, misye renmen peyi a, li rete la a. Pa bliye an 2010 pa t genyen tout gang sa yo k ap feraye atravè peyi a. Donk, jodi a la a, misye vini, li wè pwoblèm peyi a genyen via a ensekirite, lavi chè, pwoblèm gaz elatriye, pwoblèm wout e l abite sou wout Okay Pò Sali an. Donk, sa yo sisite misye a la kolè pou l di 2010 peyi a pa t nan yon tèl sitiyasyon konsa. Donk, kòmsi bagay yo vin anpire. Te toujou gen pwoblèm, men bagay yo vin pi mal. Li wè li enpòtan, li menm kòm etranje, li pa kapab viv nan sitiyasyon peyi a li a. Li di bon, pa gen lechwa, li menm, l ap antre nan batay la pou li mande kesyon sekirite nan peyi a, wout, e kesyon lavi chè, pwoblèm kouran anndan peyi a. Pa bliye l se yon imen e l abitye viv kote moun ap viv deja. Pa bliye nou menm, Leta ayisyen gade nou tankou kaka, tankou kochon k ap viv nan yon pak. Jodi a, si yon sitwayen etranje vin wè, li wè pwoblèm peyi a, li di bon, jan l ap viv la li pa bon, se yon devwa ke l genyen kòm sitwayen etranje pou l di pèp la pa kapab viv konsa. Jodi a la, se yon dwa ke l genyen. Se yon dwa ke l genyen. Pa bliye, li la l ap viv. 10 an, 14 an genyen depi l ap viv la a. Èske l legal nan peyi a? Kote l jwenn dwa sa a? Ekoute, se yon sitwayen, ban m di w bagay ki vre. Lè nèg la vini la kòm etranje. N ap pale de yon sitwayen etranje wi. E sitwayen etranje. Li fè 14 an la. De menm tou, ou menm tou, lè w deplase la Etazini, ou pa bezwen natiralize pou yo ba w sante, tout bagay kòrèkteman. Ou se, ou, yo dwe w sa. Peyi a dwe mete kesyon sante, wout, kouran pou kèlkeswa moun ki vini la. Pa bliye Ayiti se yon il touristik ke l ye. Tout kote nan peyi a, misye abite Pò Sali, kote te konn gen touris, jodi a ensekirite a kreye pwoblèm sa yo. Èske l gen yon papye ki legal ki di ke l kapab benefisye de tout avantaj sa yo? Ekoute, misye gen pa. Ba yon minis, bwa kale l ankò yon minis, èske l gen dwa sa a? Li gen tout dwa sa a. De menm tou, pa bliye, nou gen plizyè Ayisyen k al lòt bò a la, k ap fè plizyè sitting lòt bò a. Fè sitting lòt bò a ki mande, ekoute, ki mande, ekoute, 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 14 an, 14 an ap viv la a. 14 an ap viv la a. Si l pa t legal, e pa jodi a. Poukisa se moman ke l ap mande aba gang nan peyi a, aba nèg k ap bay moun zam, se jodi a li merite yon arestasyon. Kounye a nou bezwen konnen sou ki baz arestasyon sa fèt. Analiz sa pou nou fè. 14 an an, li la a, jodi a li vin wè bagay la anpire, men se lè sa a komisè gouvèneman li gen devwa pou l di pou l arete misye. E jodi a yo l pa legal, e jodi a yo l pa gen dwa sa yo. Ann serye. Bon sans nou. Jodi a ti politik sa yo, ti pwoblèm sa yo fòk yo kòmanse reset atravè peyi a. Kèlkeswa moun ki vin la, ou pa viv byen. E pa gen yon moun la ki Ayiti la a sou bout tè sa pou viv byen. Jodi a nou vini la, nou vin mande e ke komisè gouvèneman asime responsabilite l. E liberasyon Robert la, li sipoze fèt san kondisyon. San kondisyon. Jodi a nou konprann ti jwèt k ap jwet la. Sa k ap jwet la nou konprann li. E nou p ap janm kanpe nan batay la e sa p ap febli. N ap kontinye mande tonson wout Tòbèk la, n ap kontinye mande kouran e n ap kontinye mande depa Ariel Henry san kondisyon e n ap toujou pwone gouvèneman depatmantal tranzisyon an e n ap toujou pwone Théovap Milfort. Se pwoblèm sa a ke Ariel genyen li di Richemond degaje w arete Robert. Paske misye di konsa viv Théovap Milfort kòm nèg ki se dènye zèl kat peyi a ki pou libere Ayiti. Ebyen la medam di mesye nou tande ebyen kijan ebyen e ayisyen ki kanpe ansanm avèk Rodbè ebyen la nou tande kijan jounalis e visye sa yo jounalis e ti soufri sa yo jounalis e nèg mandyan sa yo e nou tande kijan yap reponn ò ki dwa misye genyen e pou misye ap e rele e lavi. Lavi chè nan peyi dayiti e aba gang nan peyi a eske nou tande e kijan jounalis e ti visye sa yo ap mande la ap di konsa ke e misye pa gen dwa nan peyi dayiti ebyen ou menm ki ap viv e aletranje kap viv nan lòt peyi ebyen ou jwenn limyè ou jwenn dlo ebyen se menm jan an lè etranje a rantre nan peyi dayiti medam di mesye Li ta dwa jwenn sak rele limyè ebyen wout e pa gen gang nan peyi dayiti ebyen nou jwenn jounalis sa yo kap poze e militan sa yo e kesyon sa yo yo fè konnen ke e ki dwa misye genyen eske misye te vin nan peyi a legal eske misye te gen e dokiman nan peyi a e poukisa ou ne fè 14 an nan yon peyi. On nèg fè 14 an nan yon peyi, se kounye a kon misye leve kont gang Ariel Henry, ale di misye pa dwa manifeste. Nou pral tande e poukisa misye pa dwa manifeste ebyen kont gang nan peyi Dayiti, nou kou deja konnen Ariel Henry se li menm ki kreye gang nan peyi Dayiti, se li kap fè koze, se li kap fè kap vire peyi a, se li kap brase peyi a, ebyen li mete ansanm avèk komisè gouvènman sa, li fè yo arete Rodbert ebyen mete nan prizon pou yo depòte l voye nan peyi Dayiti, paske la a nou jwenn e militan yo ki temwanye yo fè konnen ke ebyen nan menm e mesaj ebyen Odbert te konn pase li te menm fè konnen a e prezidan Joe Biden ebyen son mafya li ye, se pa prezidan Joe Biden ki ta pa ki ta dwa fè ebyen pèp ayisyen an ebyen ap viv nan yon sitiyasyon konsa. Se sèl si ke ou pa viv nan peyi Dayiti ebyen pou w konnen sa kap pase nan peyi Dayiti, kijan moun ap mouri pa pil pa pakèt, e moun ap mouri avèk grangou, on peyi pa gen limyè, on peyi pa gen dlo potab, tandiske ou tande ou gen on defakto Ariel Henry ki sou on tèt pouvwa anyen l pap regle, ebyen pèp la tèlman fatige, pèp la pa ka jwenn fòs pou l leve kanpe menm jan ke yo tap leve kanpe ebyen nan kò Jovenel Moïse. Se pou la a e pou nou tout ta dwa kanpe ebyen al debake kote yo mete ebyen Rodbert nan prizon an, ebyen la a pou nou rele chalbare nan dèyè ebyen Ariel Henry vòlè ti sousou sa ki gen yon peyi an otaj, ebyen li pa vle ebyen pou kenn moun manifeste, ebyen l fin pran pouvwa la, ebyen lap manje li gra nan pouvwa, ebyen la a li pa dakò e kenn moun ebyen manifeste. Si ke ou jwenn etranje ki vin nan yon peyi ki di konsa pèp la pa dwa viv nan jan ke ebyen leta peyi ap leta Ayiti ap mennen pèp ayisyen an nan eta sa a, ebyen etranje a di non sa pa ka fèt mesye, sa se gwo wont, nou ta dwa wont. Tout pèp ayisyen ta dwa kanpe al gonfle nan komisarya sa ebyen pou yo lage ebyen Odbert ebyen paske la misye e kritike e gouvènman Ariel Henry a, li fè konnen ke lè ke li te rantre nan peyi Dayiti, peyi Dayiti pa te debwase konsa, an jou an jou peyi Dayiti ap debwase. Ebyen la a videyo sa m te pote l pou ou, ebyen ou menm pa bliye kite opinyon pa w anba nan kòmantè si ou kwè ansanm avèk Ariel Henry peyi Dayiti ap avanse.